nan la, tèlman w visye w renmen kras, m gentan kouri w al nan mouda l paske w wè l gen fanmi, mwen m pa t ke m t ap pase mizè. Wa ou gentan fè pitit ansanm avè l, sa vle di mwen m s on fatra m te ye. Epi tou w ap vin pale m pawòl radòt ou toujou. Pa sa menm tande! E pa sa pou di non cheri. Lè Nana sot andeyò l vin la, ou konn moun sa yo byen pi byen ke ou, ou pa konn se ak kèk vye fèy yo vini, ou konprann, ki maji l te fè depi l antre isit pou l tou jwenn yon nèg. Ti grangou, ti grangou. Paske w ti grangou. Mwen pa vre cheri, ou pa lè l vin la tout nèg nan zòn nan dèyè l, ou pa e mwen menm ki te gen ti mwayen nan men m li tou kwoke sou mwen, cheri e pa bliye m bliye w. E pa bliye w bliye m, e m salòp m ta ye. E pa sa non, e maji a wi ki fè m egare e nan nana m wè, men pandan se tan m konnen w fou nan kè m. Ou nan boule m dèt, m ta pou sa w kat souflèt ankò. Cheri yo fou kè m e ou m vle bebe, e ou m te renmen, m toujou renmen w. Ey, ou wè, si w pa vle m gen kont avè w, ou wè lè w wè m vin la, m pa vin pou ou, se tripotay mwen m vin fè ansanm avèk Nana. M pa vin sou lis ou. Èske w wè m wè w? M pa poze w kesyon. M te ka di Nana m avè w, ou wè m fè silans. Lè m vin nan m pa vin wè w menm. Kite m anrepo m tonnè! Non cheri, ou pa byen fè m wi. Men sa n ap fè. N ap fè ti bagay nou an kachèt antre nou, epi tout sa, tout sa m gen nèt m ap ba ou. Chen manje atè pa di mèsi tankou m ye. Bebe, e kè mwen gen pi chè, m ap fè w kado. Ey, pa fè m krache nan je w non. Cheri, m gon plas espesyal m rezève nan kè m pou ou bebe. Plas ou a toujou la. Bon, dat ou anndan an lè w kite m chita la ou pa janm vini. M te okipe sè m pa soti. M te okipe. Kisa w t ap fè konsa w te okipe a? Ah, ou pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen men. An pasan, m gon bagay m esplike w. Sa l ye? Avan lè w te sòti an, m te vin la m pa t wè w. M te rilaks mwen la, m kouche nan telefòn. Apre m te fin manje yon ti pwason. Nan pwason m te wè w te prepare a. M kouche la, m ap rilaks mwen. Epi, sè Mawo la parèt la. Li pa menm frape menm, m wè se rete m rete m wè li pull up la. Kounye a m sote, m di oh, yon fwa w rantre yon kote ou pa menm frape menm. Ou konprann? M te estomake fason l pale, sètadi l moutre m ke l fache. Ou konprann sa m di w la, men m pa kache di w, m te pale yon ti jan di avè l. Paske nòmalman ou sipoze gen prensip, w ap antre yon kote, ou sipoze frape nòmalman. Poutan m pa apresye sa w fè a non. Kòman sa? Ou pa sipoze fè sa non. Tout tan m ap pale ansanm avè w, m di w lè w vin la, fò w di m. Lè w ap vin la, fò w di m. Ou pa kòman fè w vin lè w kouche, ou pa fèmen pòt kounya. Men Leila vin kenbe w la. Ou bezwen mete m nan cho. Poukisa l kenbe m nan? Li vini, li wè m kouche, m kouche, m ap rilaks mwen. Li pa kenbe m ap fè anyen non. Men la pa lakay ou Mike. Ou pa konnen se madan Junior m ye, se mwen ki responsab tout bagay. Bon lè w fè sa, nan kisa w vle lage m la? Sa w vle m fè la menm? Nan cho w bezwen mete m? Kòman? Sa vle di ou vle ban m baryè nan kay isit la kounye a? Pa kesyon se baryè m ap ba ou, se pa baryè m ap ba ou, fò w eseye konprann. L ap bon pou mwen, l ap bon pou ou. Ou santi sa w fè a bon? Li menm li te gen dwa pou l annik antre la tou san frape? M pa di l te sipoze fè sa, men ou menm tou te sipoze pridan. Kisa m te fè la? M te fè yon bagay mal? A monchè, m pa renmen sa w fè a menm. Kisa m fè la? M toujou pale w, m di w non piga w fè sa, piga w fè sa. Ou menm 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 ou vini alèz ou twò alèz. Se fi a k pa gen prensip. Nòmalman w ap antre yon kote ou sipoze frape. Plas mwen an toujou la wi. M pa gen plas pou ou ankò. Ou pa byen ap pale fò, timoun yo anndan wi cheri. Sa n ap fè bebe? Ou sanwont ey pa fè m dezapwouve w devan Nana la tande. Cheri m pa fouti pale fò. Baby, sa w fè konsa cheri? Ou pa bezwen pale fò. M pale yon bagay tou piti avè w la. Timoun yo anndan yo pa bezwen tande. Ou wè w frekan vre. Ban m yon ti chans, m mèt fè yon ti pale fò sèlman bebe. Ak figi l. M mèt kòmanse cheri. Bébé, tu es la pluie qui fait pousser mon jardin. Tu es l'ombre que je veux reposer. Mon amour, mon cœur t'appartient. Je t'aime toujours, bébé. Ou konn ide m pale franse a pou w ap renmen m cheri sa. Bon bagay. Bébé, yon ti kou yon ti kou sou tèt bouch. Men mèt ou. Kote w wè l la sè m? Ou pa m wè w ap makiye. Ou pral ka yon ti mennaj? Ah pitit, ki bagay mennaj sa? M pral regle sa k pi enpòtan. Kote Cassandre pral la? Paske li fè twòp fayit nan antrepriz la. Li sòti de 25 pousan a 15 pousan. Alò m pa ka kite, m pa ka bese tèt mwen konsa. M pral mande l pou l kite pòs li a pou ban m jere l. Oh, m byen kontan, li te lè l te tan pou te fè sa. M pa konn kòman l ap pran sa, men m ap mete l, se pa dèyè m ap mete l. L ap toujou travay anndan, men li p ap jwe wòl l ap jwe nan pòs yo mete l la, li p ap kapab jwe l ankò paske li fè twòp fayit mezanmi. Imajine w si tout bagay vin kraze la, nou pral tonbe ba. Li menm l ap toujou ret nan ti kòmè zye l. Kounye a, nou menm menm, nou pral tonbe si ba ke nou pa, nou pral pèdi tout bagay. M byen kontan paske w pral fè sa. Ou pa wè Kasann se yon ti iletre l te ye? Yon ti iletre pa menm konn anyen menm, yon ti machann ze. Epi, Junior li menm kòm e frè m li ye, m pa t vle derespekte l. Men Junior enbesil anpil wi, si l te ka pran Kasann pou l mete l nan biznis li. Ebyen pitit, Lanmou ran avèg. Se lanmou l te gen pou li ki fè li te oblije. Li pa menm panse avèk de fisi l pral fè l annik kouri fouye l responsab maketin. Se sa k fè nou pèdi nan tout fayit sa yo. Se yon lanmou l te gen ki te twò fò. L'amour est l'amour. Ebyen antouka, fè sa w pral fè a, paske m byen kontan. Wi e sa m pral fè paske m pa ka kite bagay la, antrepriz la tonbe ba konsa non. Menm kliyan nou pèdi wi, gen seri de gwo kliyan nou konn genyen nou pèdi yo wi. Ebyen m dakò avè w sè m. Fè sa paske biznis la se biznis fanmi an li ye. Se nou k pou jere l. Wi si gen pou pèdi se nou k ap plis pèdi. Alò m pa ka kite, m pa ka mete bese tèt mwen konsa. M pa konn kòman l ap pran sa men m dezole pou li. Ebyen degaje w. Ale tande. Dakò dakò. Talè, m pa konprann ou menm. On dirè ke m pase sou kont lan m verifye, m wè pa gen anyen k depoze. Pandansetan, mwa gentan pase ak kèlke jou. M ta renmen w esplike m sa k ap pase a. Cheri, e pa fòt mwen non. Manman m te gen yon ti pwoblèm andeyò, m oblije voye kòb la ba li. Bon ti pasyans pou mwen pou lòt mwa m ap mete sou kont lan. M pa konprann ou, ki kaka sa w ap vin di m la? Manman w te gen ti pwoblèm, ti sesi, ti sela. Talè, ou pa konnen se avèk kòb pou m fonksyone mwen menm? Ou pa konn sa? Ou pa konnen depi mwa a rive nòmalman ou sipoze mete sa w ap mete mwen an? Ou pa konn sa? Ou ka konprann mwen tou si fanmi m Kisa m pral konprann la? M ka ede l tou. Kisa m pral konprann la? Vire tounen chak jou, se mwen menm k ap fè tout bagay pou regle tout aktivite w, tout kote w bezwen, se mwen menm ki pou regle, pa vre? Machin a moto prèske touye m nan lari a. Kounye a, pou w depoze ti pa m nan men w, w ap vin di m kaka te bezwen pou se te gen mwen, manman w dis, manman w dat. Ki kaka w ap vin di m la? M pa t konnen si se sèl lajan ki te enpòtan pou ou. Sa vle di vi manman m pa enpòtan? Ou pa gen anyen pou di m la, ou pa gen anyen pou di m la. Nòmalman, ou pa konn kisa. Pran ti pasyans pou mwen, pou fè m konnen, oh wi. Ou p ap nève m la non. Oh, pa fè m bagay konsa. Ou p ap nève m la. Ou konnen depi mwa a rive nòmalman ou sipoze mete sa w ap mete a sou kont mwen menm. W ap vin di m konsa, Ebyen mwen m di w manman m te gen pwoblèm. Manman m te gen pwoblèm. Manman w te gen pwoblèm kisa? Manman. Pwoblèm kisa? Manman m te gen pwoblèm. Kouman w pale? Kouman w pale? Kiyès? Antre non. Bonswa papa. Bonswa sista. Sa w genyen? Yon pwoblèm? Wi Junior m sot reve kap peze kou m la. Si w pa parèt la, m mouri wi. Oh. Kòman sa w rive l ap peze kou w? Wi. pou kont ou. An men wè lè m di w piga w ret la pou kont ou a. E pa premye fwa l fè m sa, men se jodi a m santi m dekontwole. Manman ap vin peze pou m. Epi se kounye a w di nou sa, ou di se pa premye fwa, epi se jodi a w resi di sa. Wi, men e pa tout bagay pou m ap plede eksplike, sista. Men fò w chèche yon ti moun ret la avè w, paske ou pa ka ret la pou kont ou. Men m ap fè sa. Imajine w si m pa t nan wout ap vini la kounye a, ou konn sa k te ka rive? Sa w di a e pa manti non. Apre sa kòman w ye, kòman manman w ye? Bon, nou tout anfòm nèt. Okontrè, se paske m bezwen w, m te gen yon sijè enpòtan m te bezwen pale ansanm avè w, se sa k fè m vini. Ou ka pale. Ok. Konsènan antrepriz la. Antrepriz la, bon, m ka di depi lè Junior fin mouri a, li fè anpil fayit. Nou te kòmanse de 70 pousan a 25 pousan, men kounye a li vin pi ba, se vin 15 pousan. Imajine tout bon kliyan nou fin kite nou. Alò, ou konn, ou se yon moun ki pa t, ou pa t twò, okòmansman ou pa abil nan travay w ap fè a, se Junior te konn ede w. Men kòm, etandone Junior pa la, ou pa gen moun ki pou ba w siveyans, ki pou ta di w, gen seri de bagay ou poko abil ladan yo, ou pa twò konnen yo. M te vle di w ke pòs pa w la, m t ap pran pòs la pou m kapab dirije antrepriz la paske nou fè twòp fayit. Si nou rete gade konsa, nou ka pèdi antrepriz la. Nou ka pa gen okenn benefis nou fè. Manman, m pa vrèman konprann sa w vle di m nan Leila. Ebyen, nou bezwen mete m deyò nan antrepriz la, se sa w vle di m? Ah non machè, m pa rive lwen la. Se pa mete w deyò. Dayè ou marye a Junior. Ou marye a Junior, fanmi m pa moun ki manje byen moun konsa. Antrepriz la se san nou, se swe nou ki mete l la. Alò kounye a, si nou pa mete bren nou deyò pou nou jere l, tout bagay ap tonbe e ou menm tou w ap pèdi. Ou konprann? W ap pèdi paske nou te konn ap fè 200 mil dola benefis, kounye a imajine w, menm 50 mil dola pa rete. Pou m ta fè 50 mil dola benefis. Se youn nan rezon ki fè se pa deyò m ap mete w. W ap toujou travay anndan an. Men, sof ke w p ap nan pòs ou ye a, ou ka nan pòs ki pi ba pase l. Paske rete konsa, mwen menm m pa t vle di w sa. Enben, si m pa vle di w sa, ki fè nou fè tout fayit sa yo? Si m te di w sa depi okòmansman an, nou t ap fè anpil pwogrè, e pwogrè a pa pou mwen sèlman, pou ou tou, paske marye a Junior. Sa vle di. Se nan avantaj nou tout, avantaj nou tout. Antrepriz lan, se mwen menm, manman m, epi Junior ki te fè antrepriz la sou de pye. Men kounye a, ou vin ladan l, ou vin gon pati ladan l tou, piske Junior se mari w li ye, li mouri. Ou vin gon pati ladan l tou. Men si l fè fayit, se nou tout k ap pèdi. Donk, nou vle fè konprann, se mwen menm ki fè antrepriz la fè fayit, m pa byen jere l, epi fòk mwen deyò. Pa byen jere l la, se pa fòt ou, se pa kòmsi se yon espre w fè. Gen de bagay pou jere l byen fòk ou te abil ladan l, fòk ou te pran fòmasyon de li pou w konn sa l ye. Okòmansman, Junior te toujou la pou l ede w, men kounye a l pa la. E chak moun, travay yo anpil, chak moun gen travay yo, pa gen moun ki pral di pral bay entèl siveyans. Se nan sans sa m di w sa, m pa di se ou menm ki rann antrepriz la fè fayit. Bagay yo pa osi fasil, ou konprann? M konprann sa w di a, ok, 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 ou pa bezwen fatige w. Si se sa nou wè k ap bon pou antrepriz la, k ap rann antrepriz la mache pi byen, ok, m pa gen pwoblèm. Men mwen menm kòman m ap fè pousantaj pa m nan? Non, machè, pa gen de kesyon de pousantaj paske se pa yon separasyon n ap fè. Antrepriz la, se bat n ap bat pou n byen jere l. Tout w ap toujou touche menm valè kòb ou te konn touche a, epi antrepriz la w ap toujou fè pati ladan l, w ap toujou travay ladan l. Sèlman pòs lan, ki p ap nan pòs la, w ap nan lòt pòs, men w ap toujou gen menm to w te gen avan. Anben ok, pa gen pwoblèm. Fè sa nou wè k ap bon. Ebyen ok, m te konnen w t ap dakò depi m te byen eksplike w. Ban m di w non kòkòt, men m gen yon ti pipi kenbe m la. Oh! Pipi?